Bezwen pou yo sot mouri. Hey, ban m yon biwo anrejistreman de Michel. Amadi ou menm? Wi. Amadi la. Biwo la, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ban m biwo la, nan sa k kanpe a, wè. Ayi, ayi. Mon nèg w ap pale la, yo mikwo la. Kouz, yeah. Poko filme non, tann dezyèm, dezyèm. Men misye, men fò la. Men fò la, men fò la. Yeah, dale. Ok, Wilkins, poze. Poze, Wilkins. Poze li. Ok, kòmanse sou Anèl la. Parmi eux, Tout d'abord. Bon, tout dabò, lè n ap pale de eta de dwa, pou tout batay pèp ayisyen an mennen de 1986, lè li divòse avèk diktati a kote ke l fè chwa e jistis sosyal, nou pa dwe gen prizonye politik. Pa dwe gen prizonye politik. E lè w prive yon moun de libète li, se yon bagay ki ekstrèmman grav. E lè w prive l de, lè w arete moun enjisteman. Men poukisa gen, pou ki rezon k fè gen prizonye politik? Se paske gen aktè nan chèn penal la ki kontribye a sitiyasyon sa a. Dwayen an oubyen dwayen yo se jij libète ke yo ye. Sa vle di, lè yon moun y arete w abitrèman, enben, avoka w ka fè yon aksyon an habeas corpus pa devan dwayen an. E menm si komisè gouvènman an oubyen w ta di ministè piblik la pa vin syeje, oubyen menm si yo te vin syeje e lè yo tande afè a, komisè a ta pa dakò pou libere moun nan, dènye mo a se nan men dwayen an li ye. An jeneral, kòm komisè gouvènman yo se yo depann de otorite politik, nan kesyon libète endividyèl, lè gen prizonye politik, yo pap janm favorab a yon habeas corpus, a sa nou ta rele libète pwovizwa. Donk, se responsablite dwayen an. E nan ka sa a n ap pale la, nan ka Anèl avèk tout lòt moun yo, se Bernard Sainvil ki responsab. Li responsab paske gen plizyè aksyon ki fèt devan li, li pa janm aji. E se menm bagay nan ka polisye Gwo Nèg, Aberson Gwo Nèg. Sa gen 2 semèn, demen ap fè 15 jou, kote ke gon aksyon an habeas corpus ki fè devan dwayen an pou mande pou libere Aberson Gwo Nèg, paske tout moun konnen Aberson Gwo Nèg se yon polisye ki manm SPNH la e ke k ap manje prizon abitrèman, ilegalman. Enben, ki sa k pase? Yo fin tande dosye a, e komisè gouvènman an, li pa favorab a liberasyon an, e gon otorite politik ki rele dwayen an, dwayen an pa janm deside e li pa deside e tranche sou dosye sa a. Donk, si Vyolasyon dwa moun ki genyen nan sa nou rele libète endividyèl, moun k ap manje prizon abitrèman, ilegalman, sitou prizonye politik yo, nan jiridiksyon Pòtoprens lan, gen yon grenn moun ki responsab, se Bernard Sainvil. E li kontribye avèk sitiyasyon deteryorasyon sitiyasyon lajistis la nan zòn metwopolitèn nan. Natirèlman, mwen di li kontribye, li pa sèlman responsab, gen kesyon ensekirite, gen tout lòt pwoblèm yo, men pou kesyon prizonye politik e pèsekisyon politik, se Bernard Sainvil ki responsab. Donk pou odyans jodi a, ou espere ke gen yon issue k ap bay nan. Non, y ap libere yo. Odyans lan se yon, se pou lafòm, y ap fè l kanmenm. E lefèt ke, se komisè, komisè gouvènman se li menm ki chèf pouswit. E komisè gouvènman nan kou dapèl la, e komisè an chèf la, li renonse avèk apèl la. Donk, y ap tande li, se pou lafòm. Bon, se nòmal, lè m di, lè m di se pou yo tande yo, yo pral libere yo. Donk, jij yo, e m panse jodi a oubyen nan 24 è, 48 è, m espere ke yo p ap pran yon semèn, yo pral mete tout moun sa yo an libète. Men yo pral libere, y ap libere. Men, ou pa t bezwen ni negosyasyon politik, ni akò politik sou kesyon lajistis. Depi lajistis la pran an otaj avèk politik yo, pa gen lajistis. Donk, lajistis la, e jij yo, majistra yo, sa yo dwe gen kòm bousòl yo nan kad travay yo, se lalwa. E se pa sa nou wè k ap fèt anndan peyi a. Pa egzanp, si w pran nan ka Petibwa, Petibwa fevriye, 7 fevriye, 6, 7 fevriye 2021, y arete yon pakèt moun abitrèman, ilegalman, dè prizonye politik. Se isi a, nan kou dapèl, yo te deside libere tout moun yo. Yo, donk, ou pa t gen yon akò politik nan sans sa. Ou pa bezwen akò politik pou libere prizonye politik. Se paske w gen yon dwayen k ap vyole lalwa e ki toujou mete l bò kote otorite politik yo e nan kesyon libète endividyèl. Alòske dwayen an, m ap pale pou jiridiksyon Pòtoprens lan, se jij libète ke l ye e li pa fè sa. Dakò.